Si mwa gouvenman gari koni nan tet peyi ya, plis fatla, plis esekirite, plis gangou, ak la vichè, plis moun mouri, plis teritwa pedi, apse sou klou, bagay la vin pi komplike, le republik dominikèn pren desisyon depote 10.000 haisyè chak semen. Sel fason pou yon ta stopè. Gouvernement voase yaman de pou retire Dominique Dubuis nan tèt Ministè Affaires Étrangères. Jodi asouman dem ki sa l'État abrigli ou bien gouvernement abrigli. Foske nou d'akonsou sa pa gen l'État. Asè l'Etat vle di otorite, l'Etat vle di e, wap domine an espas, wap dirije an pep. Men eske genyen la jodi a la? Pa genyen. Don goun gouvernement se vwe ki la, men son, goun, son gouvernement ki pa menm kaba e repons ave konsege de problem tan kou, problem ki gen la an Republik Dominiken. Sa son goun problem niye. Problem ki gen la nan pon sonde. Sa son goun problem niye, nou tap, pa, nou, tap ba e li nan tit. Jodi H.F. Gangluxon ni menase pou l'retourne anko vin fè masak. Bon, <laughs> an nou tou gade koman nou kajwen Vénès. Mm -hmm. <laughs> pou nou konen koman situasyon a ye. Yes, nou gen Vénès ansema vek nou, Marcus. Alo, Vénès, bonjou, koman la vi a ye, koman departement la Timonit, leve pou matè. Bonjou, Foucault, bonjou, Marcus, bonjou a tout zami, intermoute, telespektatè, telespektatè, auditè, auditrisse du patou ki belansè, nou konta pou nou gen yo matè an pou informe yo, kouman Departement Latiboni te, te pase jounen ayer a kouman leve pou matin. A vje ou ansam aktivite yo sou Departement.

Milye moun ki deplase da e, e pou masak ki fet nanpon son diyen, den diverse organizasyon ki aranje ki genyen, e de bilan ki yo mette, e anplase kapemete ki yo pale de masak se la, e, yo fè valwa de 115 moun ki moui, ak 6.770 moun ki deplase kalpren refij nanpon. ville c'est et juste pour vous montrer dans quel niveau que si tu arrêtes très compliqué par rapport avec quantité de monde qui déplace déplacé, et si là qui allent dans le centre d'hébergement, et si là tout qui par un côté même pour y aller yo touvi yo nan sitwasyon ki ekstremman difisil, kote ya pwande avèk ansem otorji yo, pou kontinye a aranje, pèmète gen sekirite blokab pou dene la kayo, vonske yo pa santi yo konfotab nan espase akote, yo ye ya si yo tou nan l'ikol ou bie e nan espase akote yo depoze yo la wotou kap vive sou klasa Philippe Guerrier, nan vilsemak yo mwote ki sitwasyon paret tre komplike pou yo mm -hmm. eske la polise komanse menen operasyon nan balati bonite nan Bas Gangrif sa vyen menon, Basi Bas Gangrif yo santi yo tre konfotab, ou kontrèr ayer se te gou fèt nan Savien e mèche yo anonsè divers massak y ap fè nan divers lokalite a travèr debatman pami yo Jean Denis nan tèt l'Island porske Nixon e lan chèv gang Savien e si, si te non Jean Denis pou l'di ke e moun Jean Denis mèt pripare yo l'ap gade e nan kijou, ki jou ki dat pou l'bay bandil yo lod pou al fè yo massak Nixon e lan telman alez Foucault ak Makis e bè gen onkazè kè kè nan 3èm seksyon kominal tirize la tibounikite lan se yon SOS par rapport avèk plan bandi ou gen pou yal atake zon nan kote lap dirije a, ebyen Likson el an disi kazek la kontinue nan lase pawol sayo, lap voye 50 solda al pral kote liye a nan zon plasak. ki nan 3e seksyon kominal ti rive la tibonite. Jis mwote nan ki nivou ki bandi e si la ou mwote ki yo pwisan, mwote ki yo papkanyen pa da prezans la polis nan divers unité spesyalize kenyan yo e nan departman la tibonite e bien avan e soan, bandi bazgan ki fokit na pwibiti 6 moun nan lokalite Graset yon situasyon ki pwote Chris Perez, bay moun kapvive nan 100% de e si la ou kapvive sou route nasyonal lino 1, yo mwote ki yo pa alabri. Likson kontinye pou ldi, te mette gen seksyon blende de ki sou pon sonde, sa pa ka empeshe pa li pon sonde, el pense ki populasyon tabal bin mandel, eskize ton ton chef, koske nou te vi fè masak e, nan zon nan, ebyen pou kon nye a e, e, an nou chèche an tot mi wè se pa sa ke moun yo ap chèche, se pa an tot ke moun yo ap chèche ak li, ap wèl fi de masak ki se pase, e san moun E blese di les lot, ebyen, eh li di, li kontouti si kwen ponswade, kesyon blende, ki nan ponswade yo pa ka empeshe li se deside yate pou li yon fè, on lot masak nan ponswade. E voy sa pemet ke moun yo panike, an pil nan moun ki te semak, pou vin nan ponswade yo oblije retoune semak akon pou ou mwen, e yo kapab poteje la viyo pou yon pa viktim an ba exaksyon. bandi, bas, gangrif yo ap vin fe nan zon nan. Pou sa ki konserne aktivite yo nan Vilsemak pou maten, sa ki gen pou avek transport, yo leve yap fonksyone, kel te taksi motosikleta, yap fe mouti desan nan, e kamyonet yo prezan pou menemoun yo nan divers aks ake yo brale, e yo kabri maken gen ke kamyonet kap chaje nan stasyon pou prantifiksyon pou vini nan pon sonde eske yap travese pou yale lot kote paske sitwasyon paret difisil ka foupe la pou kote pou fasil paske bandi bas gen grifyo fe kwe yap sime kout bal sou kelke sa machin ki yo jwen ki ap pase kelte sou wotan dan si yo kage negosasyon ak yo sou route nasyonal nimeyo en. Se ta dir, prezans ofisye kenyan, prezans divers inite ki deploye nan nivou departman la Tiburita li poko efikas la pou populasyon nan proteje la vyo pwoske se populasyon yon kontinye apak konen, mize noan an ba bandi, baz gangri, fyo kap pe sa ou vle ak sa ou pito. Kesyon ekolomi ak la jan, e ki pase ki le nan vil semak, e eh bien, li gen gwo konsekans la sou bon foksyonman populasyon pwoske bankyo touze yo nan ritu yo page kantite la jan pou yo kapab a bay servis avek klientel ki yo genyen. Sa fe ki yo redwi sou tout kantite montan ke moun yo takab anvi al seche pou regli kel ki so sa sa wot agi pou regli a. E de sa pemet an pil nan moun yo trouve o, nan enkonfrontabilite yo mande avek otorite ki nan bank central yo pou ou mwen kade situasyon pou remedi akli paske bagay sa li towa dire li pemet an pil moun ki gen operasyon vye al fel opital, an pil moun ki gen ka lan mò, ebyen, eh yo pa ka ripon avèk ansan bezon familial sa yo, fòk ou mwen, yo wèk jè wè jero kapab jè lè problem sa pou l'parite, trò djure, an dè dan peyi d'Aiti, pòs wè situasyon divisi l'anpil. Dè yè l'Eglise Semak, aktivite yo a pa fonksyonè, men depi apre evasyon ptè fèt nan pkison sivil Semak lan, ebyen, eh pa gen trò gwo atroutman ou bè trò gwo foul nan yis pas lan, men mm -hmm. se pa rapèche ou kwaze kèpon kèpèm, kap vake avèk aktivite yo, nan site Nisaj-S ap chaje pou pren direksyon e pote prens pou almen e moun yo an sotan pa Semak porske situasyon de joun joun moun yo fè kwe wout nasyonal la e la bin pi divisil porske yer yo te sou gwo presyon le yo te pase yo te wè ouais. monsye taliban Jeff Kanare yo te sou depil kiye milite yo avek Zab Nameyo sa te bayo an en pil enkyetude me sa patan peche ki yo te travesse kanmen porske chou fè respektè kondisyon ki se peye e nou a pasajan yo te fèl yo te travesse san fè sa problem pou jounen ayer len ki te Sem Wout nasyonal, di mè ou en, pou n'fon kout jè sou 5èm seksyon, seman, kase la ou kap vi ve nan la ganj, nan mou kozel, yo fèn konen ke situasyon pare trèz difisil pou yo a koz yo pagin d'lo pou yo travay la tè, yo exije Ministè de l'Agrikétu ou DVEA ki a travè Departement de Latibonite ki reprezentè Ministè Agrikétu pou panse avèk situasyon yo mèm ki vi ve de Agrikétu tout simpleman ak fe jaden, epè depè yon bon bout ta la yo par kon ak kisen yo dwe adrese yo koske Blo, Padesan, Vinjwenyo, Bagala, Difisil, Ampil, Ampil, yo, yo mande otorite yo pou yo ajipi. Vite ke posib sou kesyon sa a pou ka pemet ke yo fe manje Ampil, Aisyen, Absoti, Republik Domeken, yo pral bezen plis manje pou Aisyen manje. An de dan peyi an, ebyen, eh yo talwe genyon politik pou augmante kesyon agrikiltu nan nivou departman latibonite ki kab rezou da poublem e insekwite alimenter ke divers organizasyon non-gouvernemental internasyonou ap pale preske chanjou nan rapor yo. nan ponson de ki jan leve pou mater. An nou di yo nan stasyon, pa ge trot machin ki stasyon e nan espas lan, e mem jan tou, e yo pa we trot motosiklet kape va e vye nan ponson de, porske yo tre pwidan, yo pa kon ki lek a ge envayisman, e ben e gen keke ti machin kanmem, ki pren risk, ki vin nan nivou machin ponson de, nan mitan machin ya, pou vin nan likide ansam de sa ki ou gen kom prodwi, malgo fe kwe, e ben yo pa jwen moun an ki pou vin machin de, nan me ou le jwen on gen moun, e ben se ak prike yo pa vo, e ben moun yo ap vin bay pou ansam de dezerte ki te isfasa e moun vini pe espas konsonde. Di dificil pou kwazi de motosiklet ap fe mouti de san konsel kou. Ou pen nou a kwazi avek an motosiklet kap frekante out lan. Ou ap fe ou mwen 30 a 40 minit avan ki wè yon lot motosiklet ap pwente paske popilasyon pou koujèm an konfiyans mal gen prezons la polis nan zon nan foko ak makis. Sin ki te konsonde nou toujou gade ki jan kafou pelan e. Kafou pelan ki se krev kèr. Se tris. Ou ben mouch ko pa wè nan isfasa. Pwese ke moun yo trep e si wou dan. Yon pa frekante isfasa di Eh epi yon bon boutan yo yo la, yon ACG an dan, yon pa ka soti, porske la polis ak ka divers group, ak ka pte rezistans, toujou ap frape kont moun ka soti an den dan. E sila wak ka soti nan Sanvil, tirivye la tribounite ap konen situasyon ki an difisil, porske yon pa ka soti pou yon aprovisione, epi yon kren nan pou lè ap, mm. eh ap soti pou la polis ap avide bal sou yon pou pense ke se bandi yon, e menm zan, yon parle pou neg, ki ap pte rezistans nan autodefense pa asasine yon, eh epi moun nan tirivye la tribounite lanse yon kri dalam pou mande otorite yon ki pa ka soti pou vin chèche ansan prodwit pou eme nèzésite ki ou kapab bezon pou yo kontinu viv, aksu viv Alo Vénez Vénez ou la Après le coup de balle, la as tiré dans un temple que tu la très ailleurs soir, qui t'a créé gros panique dans la petite population. que qu'on t'a dit tout à l'heure. Eh bien, c'était chef Gang Sarian, Lixon Elan, qui t'a pas fêté anniversaire. Yun dans ma gangland, qui permet que toutes ces armes sont tirer. Eh bien, population qui t'es passé une mauvaise nuit. Non, c'était à Piawal. Qui t'es c'était à Piawal, n'a passé pour nous garder que Nansary. Non, vérifier pour mater un besoin activité au lever a fonctionné. la cité c'est estimé à côté activité escolaire, ou être simuio bien belle après en direction. chou fè taksi, e chou fè kabyonet, tak ki asire trajet e desam la chapel e mi balè, yo pratikman nan nivou e sitenisa zayja nan vil veret, yabzake avèk aktivite yo, san kreytan san pèr, paske gen prezidansa ita, yade pou yon bon boutan nan zon, sila, sila, okina desam abzake avèk aktivite yo, siyoto konen moun sayo, yo kwen an sa ki gen pou wè avèk avikiltyu, sa ka pren direksyon jaden, pren direksyon jaden, sa ki prepare timoun pou ale l'ekol apre ale, si don antreprene l'ot aktivite ke yo genyen, nan kominote de zam nan len. Kite de zam nan travesi pou nou foun koute stoumachan di salin, nan tou pase pa katriyem seksyon tirizye latibonite sa vanawos. E ben ap diyo ke situasyon nan lokalite si la, ni pale trepezib, paske gen kek gen polise prezant nan sa vanawos ki se katriyem seksyon kominal tirizye latibonite ki pemet ke populasyon nan zon sa al evakwe avèk aktivite. L, men sa pa anpeche gen de goup ki mete yo an rezistans a ki ap veye tout dan bandi ka pase nan zon sa al pou al kache e ou bien e bouk an direksyon lato sentral pou yo nan lile pou yo ka ale an rep Niken, moun Saoudi, y ap ve en ou, y ap ve en ba. Nan Marchand de Saline, aktivite yo ap foksyone san probleme ki pwemet ke populasyon vakwe avèk aktivite yo, pwemet ke y alcheche kote la vi fèkwen, men pabliye Monsye Coralichion ki nan zon bagaj, tontinwe ap fèk kil ti la teyo, monte li siel padou, segou la jan, yo bezon peye pou yo kapab trabè la tey pou sa, yo exije otorite nan la polis ak la justice pou kon tout disposisyon nesesèr ki ka pwemet o mwen ke yo remedye ak situasyon difisil ke moun yo ap pwene nan Marchand de Saline, soto Pote ki travay yo e yo gen plis, pase 4 lane, depi bantisi bas gen kofyo, koupe, yon nan kanal ki pote dlo bayo pou yo kapap pe jade, pou sa yo mande otorite yo pou yo arje bi rapide, pou yo pren kontrol situasyon ka pemet ki pe dlo desan, mwen jwen yo len, kite, masan desale, na pase pa baye bachyo, pou nou bon gen tombe la kwa peris, la depou jeska prezan aye, mante mwen bonen, bantisi koko atras, se te okipe ok, outla. nan prelaj nan men moun nan kap traverse, pou s'ke yo moutri, mm. e se operasyon mm. bat paye, ki te fet fap avèk operasyon mm. ki la polis fè kwa ki yo te menè, ki patre te kembe, e eh ben, mi se kontinuè a frape sou route nasyonal la. Tout fwa kon men, ki gen anvi, traverser au besoin très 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 prudent acte vigilant chercher guin bonjour information soit prendre direction route nationale là en passant par la c'est pour ce que dans tout dernier moment va dire qu'on co-accède ce vin sensible à la gâchette à sa privé pas traverser ou victime en bas exaction acte terreur monsieur silao absiné sur route nationale numéro 1 foucault Sinan pou rentre nan, nan site Dindin Badastan N ap diyo Diye dispositif Polisye Ki pren Depi nan rentre vilan Pou kontrole Pou fe tchekpoint E men sa pa empeshe Ki populasyon ap vive Avek Terez Se si ki lasyon ak ap foksyone San problem pou mater Nan site Dindin Badastan Nan Gounaïve Kote kamyonet Yo ap asyri trajea Men yo tre pwidan pr Pou yo pa pren direksyon Na kwa teri Sa yo feti mout kous Tamit an vilan E yo monte Yo pren pr direksyon Pou yale Goumon Pou yale Enri Men kanta pou desan Nan sa, se yon yon gren ki brave danje yi pren direksyon se la. Kantan, chou fèt ak si motosekretyo, sonye gen diyo, le zonjou ya pou bante plis, pon so se si la wak kap kou ekite, pon sonye kou ekite, si kou ekite li an kou, ebyen, apse se gran ak sa gran vilyo, pou kap bin ravita yi, sou wou datan an vilyo bonayiv, tan kou loutoujou fèt chak maten, prezans policye, e ki afekte nan, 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 nan sikilasyon, ebyen, yon dispose, disponib kap permèt, ke transport alifèt, chou yotou, avèk timonyo kap praversè, pou alè l et marché public là recevoir toute qualité de marchandise à toute qualité de produit pour venir exposer ça aux gain que monde capable besoin pour manger à l'autre objet que monde capable besoin pour mettre détail disponible dans marché mais moi je fais quoi situation paraît très difficile il y a pas de monde qui viennent acheter dans moi parce que y a problème l'argent dans niveau département la tibonite Foucault. c'était ensemble information ça nous était dû partager à coup pour matin si c'est bien question c'est la question c'est la question pour nous dire merci c'est pour souhaiter de recevoir de matin pour parler avec les amis internautes examinateurs acteurs spectateurs Alo, yes, Vénès. Oui, Vénès, ou la? Oui, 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 oui m'la, m'la, m'la. Nou konen oui. ki bon, fokus lan nan depotman atibonin si nan aktuellement la sène. M'vouyè m'a tali, Marcus, avèk an koupu, m'vouyè m'a tali, Marcus, avèk an koupu, pa kon sak pase fouko. Marcus, eseye pase apèl la, wè le Vénès, pou ke... Oui, gèlè mou, pou ta pase apèl la. Sa ki pase. nou kompren sa kap privi lòt bwa la, mwen msa m, m vle gade avèk vènes se foko, e eske otorite yo toujou prezant apre masak la, eske yo prezant, e, yo rete pou y asiste viksim yo, li pa oblije pou y menis lan, li pa oblije kalò serkul ki le remplase li, eske pa gède moun ki la kap monitore, kap gade degay yo ki sa wè, e ki yo kap apote asistansyon avèk ki Populasyon, m sa m da byen remen konen. M avi seri le venes la rapidman. E voilà. Dok se sa m, m avi konen, eske l'Etat rete prizan? Mem si ne ge par rete prizan pou yon apiche ki yon chev gang fe fè fè fet, sa lid yon api lui? Me komon te ka kompran apre gang fin foun masak, tou ye plis pase, san nef kretien vivan. Mm-hmm. anviron 40 lot kouche, sou kawen l'opital, la prenswen, epi gen ap feta anivesema. Kis komoun mm -hmm. wè bagay sa? Terib. Anvazit, jil se duble, deson anvek telekonsen, pou fè ki sa? Anise yi gade sa a Vénès. Vénès, ou la? Vénès semblé pa la, nan vise yi rebalanse anko. Anise yi rebalanse, gen pou son Vénès... Et il a regardé ça. Donc, ça l'est, c'est vraiment important. Est-ce que l'autorité aussi, chef, il est tout bon? Ou bien c'est le monde qui l'a capturé, qui ne pas travailler? Venez, comment vous Très bien, ma question, là dans le Québec. Ou bien recevoir, en forme. D'ailleurs, mais qu'on est, est-ce que dans est l'hôpital Saint-Nicolas, Gagné, aux alentours de l'hôpital, là, ou bien dans la zone Marc, des autorités qui déléguées par l'autorité centrale, qui continuent à assister, victimes, massacres, Et Très bien. Et que Jean. Do ke gare konite tel, en asistans ki te vini pou te augmente sou kapasite e l'opital la, e kete kote ki te gen entevan ki te vini pou l'opital la kapap bay moun ki te vitim nan masak pou sonde yo, e chanke ka ou nisiste. Men kesyon, e, lor moun ki vini pou pote asistans, se emilyan pa ki vini yo, se to nan asistans e, e, e alimenter ki vini pou se keke boat fatin avek e, spageti, e ke ou pote pou moun yo seke moun yo takabiswe nan nivou depatman la tibouni de pou moun ki sote pon sonde yo fekwese yon emilyasyon fache avek sa ou pote bou yo kor yore li atis sa fwa. Ok, men, gede moun ki yon viktim, 109 moun moui, e sek nan soukabon lopital, 41 lot blis si nou sote gade sa avek ki fukok sote baye chifyo, men gede moun ki te kouri ki te kayo ou nan zon pon sonde yo. Kote moun sa ou refije pou l'instant, ki direksyon yo pran nan depatman ? Selon denye sifyo li oz anviron 6.770 moun e ki kou ekite la kay yo, genye kilantize sel etablisman eskouler nan Belsema, ke kon sa tou genye 2 moun te kay li poch paran de zami ki yo refije nan Siti Nisay Sajia e genye ou bo pati la dayo, wap jen sou plaf si li pierye nan Belsema kap 2000 e ve, pou dayo e wiken pati a yo konen ou wiken ten chaji a koz genye, bou la pli, moun yo domi an ba la pli, mal yo te pase jounen nan soley, e sitwasyon moun sa wak ap parete chak zo pi divisil, e yo pa azreman we, kote gen de determinasyon pou yo retoune la kayo chak jou ki ap pase, chak e ki ap pase, moun sa wak pou te pe ki jan, e, ki jou ki le, ki otorite ou ap da ou batuite, pou yo retoune vin viv la kayo. Donk moun de komprenna ke non solman otorite e publik yo, pa prezant bo kote moun yo, men eske gen de ONG ki akompanye moun sa wak ki oblije kite la kayo, la koz yi e masakla, alo refujiye dan elot lokalite, dan elot zon, ou bien, swa ka e zami, swa dan des etablisman skole yon zil la. Eske gen de organizasyon e ONG gen... ki mm -hmm. akompanye moun sa yo? Genyen euh, de, de des organizasyon loko ki akompanye, ki pote support, menm jatou genyen e organizasyon internasyonaryo ki pote ki choye bay moun sa yo, bon, se zaki permette yo kembe, depi apre masaklan, apade sa, sa te kapite akou yo, men moun yo pa sante yo konfortab nan fason ke asistans imanite yo yo yap vini e se lon yo li tre emilyan e se pa kondisyon fa ki yo tap viv le ote la kayo se pou sa ke moun yo reklame pou e la polis mene operasyon ki kapte matlik gang nan nan lide yo men pou yo kapap retene la kayo pou yo kal viv la vi normal ki yo tap viv e depi an bon boutan nan lokalite pon sonde nou kompran venes men lor di nou ke mou Yopakon, moun yo pa kontan tritman yo pa kompran asistans lan men ki sa wabay moun sa wotou kom asistans hmm. preziseman alo genyen nan, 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 nan sa keopote kom manje bay moun yo, e, se te manje ki tou prepare, ki tou prepare keopote bay yo, e pabli yon moun ki nan espas kote yo ye ya, yo pat genyen, yo e, yon infrastiksyo ki te pare, Kam si si yo dezen fè manje pou yo fè manje, ya bezwen de plase pou yo alon lò kote ou bien pou yo al chèche lòt objè pou yo kapab fè manje si tout fwa yo tabayo de bagay ki an kwe. Takou yo ba yo spageti avèk soumon sa ou ili sa din nan, e moun yo fè kwen ki sa paka, li paka vreman reprezenté an ye pou yo par rapport e avèk ke 100 miyo ki gen e de kantite moun ki de plase la de ou kapive nan mèm espase. Mm -hmm. Trè bè, vènes, e kontinu vou founije gade sa kapase nan debatman an. Nou menm nou fe konsta pa nou, nou kompren kontran di ko fe ya, sa di nou anpil sou jan sitwaen yo menm yap viv apre masaka e sa di nou tou ki kompotman li ta genyen par apwa ave. O mersi, Vénez. Yasi na kis, yasi foko. Yako, zi sa me danji. Ou kompon ba yo? Ou kompon ba yo, foko? M kompon nintande, map gade. Mwen moun yap fe fulay, ma, kis moun tou moun yos fulay. Mwen moun yos fulay. Marcus, ce doudou là tout pour traiter le garçon. Non Comment c'est Calcula... d'accord avec vous? Eh? Car il a tellement bien marché jusqu'à présent. Comment c'est d'accord avec vous? Eh? Je M'touj... suis toujours bien dormi, Marcus. Je me fais bon rêve. <laughs> Même si son... on est du... toujours optimiste, hmm? ça hum? veut dire que ça va toujours aller bien. Garçon, Même est si optimiste nous sommes en situation pas difficile. Pas, hein? Mais, qu'est-ce que tu Marcus? Je suis très optimiste. Vous ne croyez pas je suis optimiste, je suis gardé, façon paysane, dans le département, dans le pays, à faire canal. Oui. Nous avons 5 goudes, nous avons 10 goudes, quelqu'un d'autre est capable de mettre ensemble avec nous, ou même de nous mettre ensemble. Nous avons 25 goudes qui contribuent à acheter un sac ciment. Pour mm -hmm. sac ciment, il y a un parcelle dans le béton, etc. Il y a construit base canal là. nan 3 mwan, nan 4 mwan, nan 5 mwan, mw konen gen dlo, ap gen manyok, ap gen diri, la m optimis. Paske mwe gon aksyon mm -hmm. ka pose, Marcus. Ouais. Me, m pa ka optimis, bon kote e, e, politisyen sa yo. Mwe m desole pa fote mwen. Wesi yo fon bagay, m ap di, waw, kel chans. Se chans, m ap di, Marcus. Paske pa ganyek jan m prepare vreman, an nou pou ekzob ki sote pase la, ki trekle gason. Mm -hmm. Lo pran konsey presidansyel. Gade pou e, le pwemye instalasyon an tap fet, ki preparasyon ki te genye? Le Edgar Leblanc tap installe nan tet konsey la. Ou bi le o tap mm -hmm. installe tout pou mbyen zase. Jou an te installe tout la, Edgar Leblanc te tou nan tet la. Me, le o vin pa sel bay Leslie Voltaire. Esko ou ete goun preparasyon ki te fet? Mm -hmm. yo bay la pres gandevou yo vin meton not deyo pou di non, e, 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 e se pa avri apre sa, 2 an la pres ge tan an espas la etranje koman sa preyini e pi se lesa pou yap kura un bale yap pase bale, yap chè chè chèz -chè yap rangi, men kèskè yon fè peyi san planifikasyon, non mm. sa mab diyo Maté Anfoukou, sou pèmet mwen anti-motion Maté mab di sa son peyi nou alèz nan lè formèl Voilà, nous pas, nous pas respecter aucune forme, nous nous, nous, nous faire la, la forme. nous ne pas respecter la forme non plus. OK, ou ou, ou rendez -vous un rendez-vous comme instance officielle. Oui. Et que on cérémonie a commencé à telle le. Ou pas même qu'à respecter l'heure avoir pour ta respecter agenda. Clair. Kounya la comment penser Marcus, ne pas faire bon rêve pour mon et pas faute moi. Tèt mwen pa kont sa. Mwen pa, pa jan de moun kom si ki pa vle ou moun epi mwa priye bon diye pou li. Mwen pa kapab. Mwen msi pou mbre mwa di bon diye kase kouk. Mwen pa ka fe hipokrizi. Se... Si nou di bon diye son de kel son de yon. Apre. Mm -hmm. Eske mwen ka bay manti de la priye. Fom si se fom ou det a tèt mwen. Eske ou sem. Mm -hmm. Ki de moun ou pa vle ou pa ka di bon diye mwen de bien pou li manti ou konen an kew se pa diye mwen vle pou li. Mwen to. Mwen pa mm -hmm. ka bay. Mwen pa ka fe sa. Imagine ou ga som. On se ri de neg, chef nan peyi d'Haïti. Le yo te vet yo pat fe mamit, se pa le yo seche yo pral fe mamit. Son mirak selman pou ta fet, Makis. Oui. Makis, si nan tranche d'aj, 30, 40 pral toube nan 50 an, ou pa koman se oui. degajo pou meton bagay kampe, se pa le 60 pral rive gde efo, pa kafan kon, si tou nan oui. peyi d'Haïti pou panse gde bagay yo pral fe nan, le ta wap rentre pou al vole selman. Sa selman. Defini si mwen. Gon la ta... jouni vi. Sal son kafe se, ri depiti tou fe son pat kafe nan la jouni fe la. Yo pape fel non. Malgre sa yo pape fel non, Makis. Sab le zi, nan san ap pale a, sab le zi ki yo gonsen de nega kafe politik, yo te supose met kwa ou dehe, pi yo baonsen de jen gason, ki yon plus ekspeyans, ki yon plus konviksyon, non. ki yon plus juv. Et, Ma, et... yo pa ge konsyans sa nou bon me ekspliko ok trek le nan pe mm. iday si yon neg te pase nan posti pon baf ou mwen te pote pou re nan politik la al pat konen si se konsal de legon lot kap vini lot la ge bon jan kam si lot la ge volante pou la avanse koto te pren baf la Fwa kouge kouraj ak kapasite pou di lot la. Mon chè, konseyel, bali bon konsey. Pou di, mè kwa man pou l'pase la, paske mwen mte eseye pase, mè ki souflet mwen te pran, mè ki eshek ke mte pran. Mm -hmm. Yo, pap edo pase etap difisil la, paske tout moun vle priorete nan mèm nivou, son politik krab ki fet nan peyi da iti, yon apra le lot deson. Le lot la resi, pase agasom. I pase etap difisil la, yo wèl pase wè. Oui. Ebyon pral sezi we, moun ki tap eseye pasi ak pat kapap deyon group ki te bloke la, li pral mette ansama vek menm group sa avan ki te bloke la, Makis, oui. pou ke te tsuilot ki pase ya. Pase nou tout suppose retenan menm nivou. E kote bagay mm -hmm. la kalega som, mwen mm -hmm. menm mwen pa ka panse pozitif pou politisyen ki steryl, pou politisyen mi let. Bon, <laughs> moun ki sa mou disa? Mwen se ari dene gouta de yo medsen nan peyi da iti, Marcus. Yon nan politik, yon gen 30, yon gen 40. Eske yo jambay 5 moun pi ki? Eske yo sove 5 vi? Bak chanm ta de yo, onjou te travay nou l'opital. Ouè. Ouais. An nou pre pa ekzamp, Voltaire ki sey achitek, nou tout konen. Mm-hmm. Montrem se koumye 6 gro Mpo <gou> jenon Bon ma adres yo mal, mal gade A non chite ben, Bon e posi ka o Li ka adjou ke l pa djem te gen pouvoa nan mouman Alors ka te ka toujoute nan yon pouvoa ke te gen pouvoa hmm. Men li chef, e men pa djem chef direktman Enbe kounya la E pa moun sanou mwan... Loun... Pase Marcus Se depi le moun nan chen bou l fon bagay An on agye 80 l ane E pi se lesan pral fou el nan minister la sante Vol el pral vol E pa ganyel pral fe a Agané le pral fait. Nègla agonome, ok. ou ça gonome, pas bah vrai, ma cuisse. Mm -hmm. Ou pas jouer une côté dans l'État pour te protéger, pour aller voler, pour faire belle bagaille. <laughs> ou ça gonome, mais... Pendant 30 ans en politique, là, Pierre Zaboka 8 ans, 9 ans pour le donner. Combien Pierre Zaboka planté dans le pays Il a laissé là. La, ma pensée, si vous avez patience pour planter, yon y a après 9 ans pour le donner. Jounen jodi a 60 an ou nan ou tobe nan politik ou se agonom, moun ka espè ou an ti bagay nan, moun pa sou te plante 5 pieboa. Moun sa agonom, ou eti di agonom nan, moun se nan patopre sou chitanon bi ou wap boule ka wè chou wap fè politik sal. Ou pa akompanyè peyizan. Kè le bagay pou fè? Ou pa bezwen nan l'Etat nan pou fè l'makus. Mm -hmm. Ou se architek, se pa oblije nan l'Etat nan pou ye. Men nan model konstruksyon kap ka fèt yo, si se bi ou wap metekanpey, pou bay konsultasyon, koman pou konstruksyon yo fet, ki model e, e architektu pou yo genye, vi nan sanman vek an ide, an mwen nan dis ka e ven, ka e ka konstru nan pe ya, men, gade architektu sa, se te architektu entel, men, bon bon bon, bon mou referans, zero bari, mwen mpa ka optimisme, ki se pa fote mwen. E yon nan problem ki gen la, wapiske ou pran egzamp agronom, mm -hmm. se ke gonsenye de metye ki mande ki ampil moun dwe sou teren, par egzamp agronom, fowal sou teren, e, Nom nom de nom de <laughs> le ka... la, et les paysans cultivateurs, faut foncer la ville. Saute à l'école-là, vous venez mettre avec expérience que le gagnant, et puis nous avancer ensemble. Et nous la terre, nous cultivons. Donc, vous sentez de plus en plus, Moun Kiago, dans Yofouko, yo il y a plus envie d'un job biologique. Il a plus envie de travailler avec des organisations internationales. Et organisations et... internationales, ça le vient et... Mais... de faire même. le vient de protéger le sol de la caillou? Non, définitivement non. <laughs> Mais c'est ça, ma Tour. Ouais. Parce que, lui-même. Il n'y a pas de la société. C'est que, bon, on vit faire l'argent, plus facile. Mounan, c'est agon, c'est ingénieur, on c'est médecin. Médecins ont besoin, sont dans l'hôpital, dans le dispenseur, ils dans la clinique. Le sont plus en travailler avec l'organisation internationale. Pour qui ça Parce que, bon, pour Jalka, je qui qui est le ballon le tape-fession, sur ont l'année, dans deux, trois mois. Il y a des médecins que je connais personnellement qui disent que... yo bayan pou ki sa pou yo al baron bourad nan l'Etat, ou bien pou mèman l'travay nan klinik yo, porske, e, yo pa kamande moun yo gòd ajan. Pase moun ki vin nan klinik lan, pil la de, ou se moun ki soti nan mas la ki bayan map travay. Yo oblije ap bay souen, ke moun yo pa peyi. Yo djou, yo pa kal travay nan l'opital publik. Porske l'Etat pa peyi yo. Bakis, wap sezi we. Permet mwen sa yifou kou pou mzi moun yo. Se l'Etat peyi yo mèd sin 30 mil gòd, Par mwa. An bare diwi, aloske gen yon organizasyon internasyonal, par mwa a ka peye l 3.000 dolar. 3.000 dolar, dolar 20. Donk, eske mèd sè sa li mèm, pra li pral di kon sa ke, bon, nse patriot, donk mèm mèpè ya, donk, l ap toujou tante pou l al travay nan organizasyon internasyonal. Pasè 3.000 dolar sa ke l ap fè ya, nan 3 mwa l sè 9.000 dolar gen, nan 3 mwa l etase, etale mèm sè 90 000 gouttes libali? L'État a 90 000 gouttes dans trois mois. Alors ce que l'organisation internationale là, a euh, cumulé 9 000 dollars. Donc 9 000 dollars ça. ou imaginez, dans trois mois, il a acheté ton petit machine, il a payé un appartement, et puis il a mis un petit business sous côté sous pied. Mm -hmm. Et puis, il clinique. Et puis, Marcus, en résumé, d'ailleurs, pays a changé. Qu'est-ce <laughs> qui va changer l l le pays là? là. Mm -hmm. M konpren trè bie sa di al. Pase koun ya la, moun avin gen plus interè nan organizasyon internasyonal la ki travè la ka li. E, se la map djou gasom, se vre ke organizasyon al pote si po, men se pa pou san rezon kon seri de peyi, kesyon de organizasyon, yo di, e, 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 kapè la pou nou se l'vou. Men su man ap que... peyi sa yon koukou? Mm -hmm. L'Etat... L'Etat moun responsabilite, yo fikse tout bagay. M, m. -hmm. yo fikse yo, men koun ya la, si na plen yon, pe, pe yaga yon gand, pe yaga goch, pe yaga dwat fon fon chwa. E chwa wap fè, a, se pa paske, ou e bagay la, pi fasil ou bien, ou ka jwen pi sa avantaj la, se sak pi difisil la pou chwazi fè, ou makis. Mm -hmm. Jounen jwa dyan pou ekzamp kle, La République dominicaine, chaque fois qu'il y a besoin de régler les dans le pays d'Haïti, ou bien soit il y a qui n'ont pas senti que ça dérangeait, ou bien il y a dans présidents qui a pas senti qu'être la façon dont le président a pu les pas qu'à chouille, ça a fait. E il a attaqué Haïti qui a vécu ce domaine. Il connaît la situation difficile, il a tout pris à le déporter. Depuis qu'il a commencé à nous faire déporter, n'a fermer les frontières, à ne pas manger, et bien, qui s'est passé passer on n'est pas obligé comme si casser ou pas qu'à résister. Il faut faire un choix. Si c'est 10 000 personnes qui sont que 10 000 personnes sont et puis maquisse nous planté la télé la kay nou Et des fois dans la vie, la raison qui fait qu'on ne pas prendre une bonne décision, c'est parce que ou gagne on gagne trois avantages devant nous. Ou est dans oui, ou zone de confort Exactement. Tu veux sorti dans la zone de confort. Ah, ou est confortable Bon, on ne peut pas planter. Bon, on a des choses. Où est le phénomène de sécurité dans le pays d'Haïti Ou kon yon nan rezon ki fe populasyon pou kon leve l'pase? Ou ton de la gen tel ki te la tap pale mate yon nan radyo, me yo jwen tet non kote Munda, an kote Marcus? Ou kon sa kwe sa? Gon goup moun nan peyi ya, yo gen diaspora kap vowe baray bruyo. Mm -hmm. Gon lot goup nan peyi ya, neg nan sekte privé jere. Gon goup vreman kap soufrik nan gran goup. Gon goup ki konekte ansama vek fontiyay yo, Qui a lâché manger rentré dans dans pays d'Haïti. Paysans pas à travail donc nous venons ap monter descendre nous ensemble tu apportes ton organisation tout nous attend. ce que ça Mais si où t'es qu'on enlève on mathe matcus, pas qu'une maton de pas organisation capoter, pas famille à l'étranger qui a voulu t'ap mettre cordeur, chercher manger manger, ou t'ap chercher travail pour faire. Elle laisse t'apra loin pays d'Haïti qui travail. Ou tap sezi we a isye leve yo apopte la ria yo di leta peye mla jan. Peye m baske m travay m popto patap fel. Ou tap sezi we gari koni pa ka domi, menm deplase l pa ka deplase ki tepe, paske l tap bayi sekurite, paske populasyon, ligre gou, patap ge kesyon, pegan, pakapase lam, pakapase. De fwa se non. telman ou genye, moun kap pansan sama avon ki fe, Ou rete nou espase pi wap reflechi yon tel apote, ap tel apote. Ap Piye ki wap mouri, vantou, kade nap chop chop gaz. Men sou pa ge espwa, oken kote kap voe, ou tap leve wale cheshe travay pou fe. Ou kon yon nan rezon ki fe? An pi la isi, nan nepot lot peyi wale, yon pral dou peyi yadi. Paske peyi sa, pa ge fe kado. Pa ge mm -hmm. matan tou pral kapabal -ka manje la kali. Chak moun ken bil yo pou yo peyi. Zami millions, bien bien famille accepté au fait, au moins la Kaili. après moi elle commence bordandi parce que c'est billier Marcus mm -hmm. faut courant souret au fait, moi ou télévision et bien la cap augmenter oui ou ap manger tout ton chita devant télévision ou garder faut de temps en temps dans frigidaire ou nouvelle chap chap pour prendre bagage pour manger et mais connait la levant toi plein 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 ou va toilette toilettes plus souvent ou va kai la Kaila. Kounya la, chakou pe zek, shhh, glou fe, rr, pou flosh toalet. Se pa te, e se pa kout pikwa bay pou fouye, e bi pou pou pou. Sak pal pase gasom. Bil la pou gmante, moun ap ap karet kap ka ap gado. Definitivement. Fon chache yon travay pou fe. Le sa se pa, ke moun an ki di, se pa avlel pa ve ou. Se bil li wap pou gmante, fon chache yon travay pou fe. Le kon sop, reflechi woy bon diye, ki kote mbra l travay. Mba, wap met kode yo ap chache travay pou fe. Wap chache travay pou fe. Mm -hmm. E ou pa kapajon travay pou fe nou. Sinon, oui. dans la ou Abdom il faut faire un choix. Son choix. Parce que vous regardez regarder si et, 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 ça gagne le bon côté Pascal. Est-ce que si, plain, la situation lui-même a changé évolue dans l'AKAE. Parce que moi, j'ai un petit plein là, j'ai un petit de cap bail Oui. Et, et il bon, e, est important de regarder qui ça qui est fait actuellement dans le niveau AKAE. Est-ce que la situation lui-même lui évoluer Et parce que là, grande une réelle so, réelle sur AKAE. Et ben, zi, ki, quand on est dans Bercy, berceau, ils voulaient envahir AKAE mm -hmm. et ils ont l'autre plainte. On l'a dit plein par rapport avec le eh, commissaire qui, est en qui t'a assemblé, lui-même a prendre des mesures pour eh, libérer des zones. Ça qui est capable de faciliter que gang il au même, il prend une série de zones au niveau de carrière. Uh, donc, on est on de faire contact avec Pascal. Essaye, essaye koma, koma Pascal. Et c'est regarder comment on est capable de faire Pascal. Mais c'est écrit Pascal, mais il ne pas Online, Mais est-ce que on est capable de... Non, on ça Il est directement regardé. Euh, donc, ça veut dire... Situation l'extrêmement à la de moins d'une heure par rapport avec qui au prince l'état pour pas qu'à réponse donc bandits a menacé et puis l'état pour qu'on j'aime intervenir tant l'entendait que massacre et puis c'est comme si l'état pas qu'on j'aime après ça on a eu des alors que quand presse à mon équipe le calé et dans le poche donc c'est 50 000 dollars faut toujours rappeler mon yon ça il faut que c'est 50 000 dollars chaque conseiller qui est dans mes puis fonctionner chaque mois. Donc 50 000 que vous avez en main ils fait estimation quantité avantage à gens que vous avez en main pour fonctionner. Chaque mois. Hmm. OK, pour vous même avec l'équipe, certainement. Donc qui ça qui empêcher que et avez des anticipations qui faites pour empêcher que bandi bandits envahissent un en qui qui très stratégique pas oublier de bloquer à sont là avez qui a possibilité pour tomber connecté avec Balati Bonite et puis sortant d'ea c'est plus facile mm -hmm. pour Groupe gang connecté entre eux-mêmes. C'est un gang qui est connecté. La, la, la police n'est pas au prince, cinq gangs ne sont pas morts. Ils ont traversé, ok. Operation n'est pas menée, je ne dis pas, ou je ne gagne pas sur TikTok, ils ont fait live. Mm -hmm. Ah vrai, ils ont gagné sur TikTok, qui ont fait live. Ils ont mis cause à la tête, il n'y a pas de problème. La police n'est pas qu'elle dans le département de la Tibonite. Gang nan fin tou yon kantite moun jounen jodi ya, yo jwen mwanyen, pou yo ap djou konsa yo pral remasakre populasyon anko. Yo ap feta anivesen. La polis, djou yo met kode yo, yo atake basko kourat sanras. Yo rache barye, yo rache pot, yo krasi manjin. Oui, yo pase mesou gang, yo graf mwen yo. E pi, ye yeah, makis, gang nan soti, pospe yajil ap touche la jan. Men, se kwa l'histoire? Se kwa bagay la e? Men, jounen jodi ya, se akaye, moun ap lan C.S.O.S.C.S.O.S. bagay la komplike. E malgre tout alet ou wè kap bay nan mouman la, sou tout rezo sosyal yo, wap sezi wè mande moun jepa do. Yon aksyon ta pase, yon masak ta fet, wap wè gari koni fejel, shesh! La fejel teprate ma yi ga som, ansom avet nan mil ramo, mba kondise douko labdouko, wè nan denye tol, pa kabre son li va se mwen chef lab chanje kou, lè ma küs, mwen pa fote mwen fòm di bagay la. Yo pral pran la polis, met sekti chak anpe, epi ap kouri tcha tcha nan lari ya, pou yo ap fè ti video, pou yo di yo repren kontrol zon. Tank yo san vant. Yo san vant anpe. Nan men, li pa normal, yon nan periode tranzisyon sa, nen yo gen avantage nan men yo, nen yo gen mway nan men yo, nen yo le ne pas au courant que l'argent qui a pile l'argent qui a pentré la douane. D'ailleurs, c'est eux même qui postait et record qu'il a fait en matière de corps qui a percevoir à chaque moment, chaque exercice. Donc ok, c'est record sur record. Ça veut dire en pile le rentré, mais comme ça va aller dans le trésor public. Et si c'est dans trésor public qu'il est allé, ça veut dire que c'est l'État qui a pentré l'argent. Si l'État a pentré l'argent, l'État encore qui dit que c'est record sur record qu'il a fait. Depuis soir, il y a lui. Et puis soir, il n'y a pas de... L'agent est Combien n'a choisis, Foucault, mm -hmm. payer la douane Il est obligé de payer la douane depuis après la sanction. Donc, si y si a un moyen, si l'État a un trésor public qui n'est pas vide du tout, qui remplit, qui mm -hmm. est-ce qui empêche e nous montions un budget pour payer la police avec l'armée, a les mêmes moyens pour que soit capable de faire travail comme ça doit Mba se ki a pati de sakrivey nan, o nivou de pon sonde, nan masak mm -hmm. la, ga yi koni ta supose ou mwen ba ou moun ki kapab kon menis interye. I pa normal. Imaginou, pa normal pou ke akselman la, ga yi koni, se alapwa pou menis, se koni. Sa bi di mak, sa bi tris. On neg an menm tan ou menis interye, ou premiye menis, pa vre, pou fe tout jou sa deyo e bi moun ak moun inon pey, so al fe, ou bagye menis afa etranje? Se trist, moun yo pa pran la vi moun pou an yen o men. Ta e moun zi mini sete yu ade yo. Se pa moun ki nan volen, se pa moun ki kon ap fet trafik zan mak bal, se de sep sitwayen, wap gade ti moun kap pran bal men. Pa kè la komplike? E pi wap depot ton paket haisyen jiska prezoto de gon bon prezident an tet pey, yo pa jan di waj, pa go ken, eh, ken mezi yo pran pou akeyi haisyen sa ou bon, sakte la tap pa se bize, ale vwa pou sakse ksen domen. yap flan ne, l'ajan granan me yo, yo ap monte de san, lo ap te de ki, kantite peyi yo getan fe, yo ap monte de ki kote yo pralo, ou parkon ne. Yo fe plis peyi pase moun ki soti chilik pou antre etazini. Ma dem sa, yo ap chech ou parkon ne, ou parkon ne gasom. Mache monte de san, mache monte de, fet an pase. Mwen se pa fote mwen ma kis nou la pou 2030 mwen. Wala, ba la koman sa pou update nan 30 mwen pou 2040. Mba kon sak pase, mba vla avanse. Se tris, se gran. Oui. Non, men pala ki l pou 2040, kosa nan foko? Non, je ne vais pas faire ça. Parole ou bien force, ça l'est là, on a entendu, 2040. Parole ou bien force. Parole ou bien force. Parole quoi bien force. Parce que n'y ma pas là un ami. Les amis ont dit, moi cher, je ne peux plus souffler, mais Et nouveau quoi bon. nouveau quoi bon. Continuez la bataille, mais nouveau quoi bon. Parce que pour ça, moi, là. Peut-être que ou même qui n'avez pas eu ou même ou pas, vous-même, je moi là. Je dis, pour ça, moi, je suis là. Les amis, bon, ils convaincent finalement. Comment on est ministre intérieur, un pays qui est en difficulté, gang a fait massacre, n'a pas mangé ça le pays Il Faut là, planifier, Il faut planifier opération, faut là où ministre intérieur en même temps chef CSPN, So, a fait ça a fait de côté, ou a mandé. menti. Bon ça c'est pour payer, a marcher mandé. non, a fait ou a pris les magus. Oui donc ça veut dire comment on est comme ça qui est premier ministre, un pays comme ça et à la fois ministre intérieur pour pas là. Pendan genmè nan s'toute kote kap fèt, pa se pabli foko. Genmè nan s'kap fèt sou orkayen ki reyel, gwa li at deja sou li ogan nou. Pendan ap pale de orkayen fokus sou li, nou pa fokus sou li ogan. Pa fokus sou li ogan, dok, E talotan de gomba ekrive, epi gouvenman li mem, apre helikopter, pwase konye a gouvenman gen helikopter, l fasil pou la trini pot ki kote. Le, tu, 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 tu. E pi yeah. l paret, delegasyon oui. ou, ki konstituye, epi ou vin desan ba asistans. Oui, apre sa oui, ou evo lankon. Dok, si na plage peyi aname des organizasyon internasyonal ke nou di moun, klerman se sa nap fe. Si na plage peyi aname de ONG, Seulement, même pas c'est que vous yo avez un gros rôle pour jouer tout, mais nous ne pouvons pas la gêper, pays y a un seulement. Que nous dit pas fait. Nous finissons. Population a misé seulement sous l'ONG. Jusqu'à ce que le jeune force assez pour faire un série de necre premier ou bien des chouquets, parce que ce n'est pas normal. Ce n'est pas normal pour que le taxe paye. Ce n'est pas normal pour que la douane dise la fête. L'argent peut entrer dans le trésor public. Il n'est pas normal pour que y de... chaque conseiller président a jeune 50 000 dollars américains par mois pour le fonctionner. Premier ministre même une quantité d'argent seulement pour le manger presque plus que 1000 dollars américains par, par presque par jour. J'ai l'impression. Le coup n'y a là pour pas avoir qu'une réponse qui cabaille. Même signal pas voyé en réalité puisque c'est des un signal qui a vu. Faut Foucault. nous tape et Nda pouwa ke premier ministre ou mwen di, bon, mwen mkite dosye sa ke minister afe etranjera. Ou mwen m delegu an moun. Paske premier ministre an ka delegu an moun pou fa travala pou li. An go teknisyen ki ka negosye, ki ka aktive de dosye nan kat koopiyasyon internasyonal. Paske gen de go teknisyen nan minister afe etranjera ka fe sa. Paske minister an pa oblije li pi kapap. ou quand quelque chose de technicien qui sont plus capable que le ministre mais ça va exister dans l'État pour qui ça va pas ou pas ou pas ou pa, ou ou pa délégué pour qu'il fasse un travail dans place place parce que n'est pas là, chef est obligé non seulement là sous la bouteille mais il paraît très actif et dynamique parce que en pile, nous sommes malades nous sommes malades dans le cadre docteur déjà décider le cadre docteur sous la gene. Même si c'est une maladie grave. Mais où est l'hôpital le docteur à Foucault Où est le pire soulager toujours L'hôpital où est le docteur là Mais où est le docteur là dans l'hôpital là Ou bien dans la clinique là Regardez, on vit mourir parce que mon... notre tête ne peut pas quitter le soulagement ou bien quitter le guerre là. Le fait pala, ou senti que le ait pas là, on sent que quelqu'un a abandonné. Donc si il y a quelqu'un qui n'a pas pas dire qu'il sur tous les côtés à la fois. Mais il faut à là, Parce que c'est premier ministre et ministre affaires étrangères. Bon, ouais, mon je dit ministre affaires fait étranger. Pas tellement mm -hmm. à monter les sons, oui. <laughs> et ministre intérieur. quand je refuse de job ça. Vous mm -hmm. faites job ministre à faire étranger. Mm -hmm. Ministre à faire étranger en Haïti, oui. Bon, kisal, bon, on ministre à faire étranger qui t'a supposé monter les ans, Bon, il y Haïti. un ministre à faire étranger. ministre Il, affaire déjà, même plus culture, il, il ministre là? à faire étranger. Il a ministre Il ministre culture, ministre Bon bas el balawil, an la. Li la? Wan bon, bon, zo bagay. Yo chita, yo bwase yo, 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 yo ka foun peyi sou... Bon, si pat ge Twitter men, san tap fèman küs. Nou tap itilize Facebook? Bon, si pat ge rezo, si rezo sosyal yo. Pakistan, manti, dirijan yo. nou yo tap kondade yo mechikman. Chita la, bon bav le di bagay la, fèm ou chkisa sa, yo ap kondade. Yo ap pale franse, fèman kage pi aksyon zero. E sak fwe, sitwayan mm. ki te fon frape, ki te fon frape gari koni si l debyen frape. Ma koni si se l Dominikensi la isyen, oui. paske l pa fwe sens. Chita la monte de san, mwen bon kon jan mwen peyi fet nan mwache mande. Se aksyon wapose ki pral fe, lot peyi awe folvin bon kout ben pou soti nan sityasyon. Kwa mè tan donè, sou gouvenman pou la premiè fwa. Tout bagay yon fè, se pou la premiè fwa. Mè pou la premiè fwa, kazou basgan. Mè de sante moun. Pase, makus, yon gen kapasite, lè pou yon monte konsey presidansyel pou l'fè papap. Pase gen aranj ba ki fèt wapjwen sa, wapjwen sa, wapjwen sa. Juska prezant, se tek yon yon satisfè. Populasyon an, toujou la gen debra balansè. Eske l fè sens? Non ba kwen l fè sens? Bon. Et, ouais. et Pascal dit, Pascal dit là. Et ben, on essaie de monter à Pascal. Là. Mais en attendant et... que nous passions coup de fil là et nous fini, on On allait dans le département Nord-Est pour nous connaître comment la situation est par rapport au mm -hmm. ensemble de dispositions qu'apprend question déportation. Bah, c'est extrêmement important pour nous suivre. Il y a reportage ensemble avec Chenoussi. Zami internet, TAC 509, tout haïtien connecté, Ami Foucault, yon gros salutations pour nous tous, à ses correspondants permanents, TAC 509, en département d'Eslan Chenorosni, qui pote pour vous, journée mercredi 9 octobre 2024, là, comment situation est sous frontière haïtienne na, dominicaine, dans le cadre de déportation massive, autorité dominicaine a fait, avec compatriotes haïtien qui trouvent dans l'autre bord frontière. nan san sa, sou lor den gouvernement Haitien, otorite ou nan departement nan Desman, nan pale de delege departemental nan Desman, Moïse Chalkier, akompare vice-delege arondissement wala met lan Harold Joseph, maistre akomu nan wala met lan Luma Demetri Yissa, ak sekretè genera lan biro delegasyon nan Desman Patrik an Dima, yo vizite pluzyan espasan sou fontien Haitien-Dominikè nan wala met, pou kapar ban gade, koman kapar ban resevwa kompatriot nyo, yon publikè Dominikè nan ap depote, yo kapab resevwa ou nan dignite avek e one. Nan san sa, otorite yo vizite, mache fontale wana met lan, yo mache ki konstrui pa enyon Europeyene avek l'Etat Haitien, pou te kapab loje mache yon wana met. Men jiska data, pou kesyon sekurite, mache sila se pou jom ka fonsyone, piske otorite Dominiken yon ta fe konen pa gen sekurite pou mache yon vinvan nan peyi de Haiti. Nan san sa, otorite yo ki vizite mache yon pou kapab regade, koman espase tanye yo te tou profite, vizite premye espase san ki te konstri sou fontyayan pou kapabare se vwa midyon le republik Dominiken depote yo. Espase si la ki trouve le nan mouvez kondisyon poteke blok finmante, ate apasimante, nou kapab gade toa tiyan li men men ki fin de gade. Nan son sa, otorite yo mete yo dakor, an atendan yo jwen nan mwayen pou kapabare repare vwa espase san ki te la pou kapabare se vwa midyon yo qui a plus passé 10 ans depuis qu'il a construit qui n'a fini pour être capable d'occuper en attendant l'espace en marché frontalière pour capable recevoir compatriotes de la République Dominicaine à déporter de façon illégale sous frontière haïtiennes dominicaine. La République Dominicaine prend une décision pour pouvoir déporter 10 000 Haïtiens chaque semaine sous frontière haïtiennes -no, dominicaine dans point officiel. Il y a des qui provoquent inquiétude, et de bateau partout, au niveau national, et international. Cette situation a posé des défis humanitaires, sociaux, et économiques pour tous les pays. La communauté a dû aborder problèmes problèmes yo avec une approche intégrale qui a des solutions solution qui respecte le droit an menm tan pou eseye kompran nan epakrize Haitia nan peyi Panyol. Na praple pou jounen merkodi 9 oktobre 2024 lan. Republiken Dominiken depote 270 migren Haitien soti 8 an nan maten pou rive 4 an nan apremdi. Pamiyo genye 195 gason, 61 fom a 14 simoun. Na praple, prosesus depotasyon e diyen pafwa rive jiska 7 an aswe, sa ki konmete organise ki la pou kapaba anriseni yo nan go difficulte pou kapabe identifye yo nan son sa pou kapar ban remedye avèk sisyasyon si la, otorite yo nan depa outoum non deslan, soubide shipen delege depat mental non deslan, Moui Chalpier a byen pou kapar ban lankontre toutan instans organizasyon nasyonal ak internasyonal ak tout insisyon etatik nan depa outoum non deslan ki travay nan kesyon migrasyon avèk kesyon environman, sante ak sekurite, jounen jeudi 10 oktobran 2024 la nan klak an fwa libertayan pou kapab a prouve yon solusyon dirabla, pa pandan ou mande l'Etat Haitien pou kapab a mette mwen disponib pou konsen moun yo. Si tan kesyon manje, avek, ebyen, eh, eh glou kote migran yo, anpil nan yo, pa moun nan depa ou toun nan deslan. Sityasyon si la, ki kite gwo deba, kote anpil moun nan koumounote ya, ap mande ki sa otorite yo nan peyi de Haiti a traver diplomasy Haitien nan, pou yo pralan antrepon pou kapab a remedye sityasyon si la. koteke akreve plize videyo ki ap si ki le se sosya yo, nou kapab konstate koman otorite Dominiken yo akreve imigrasyon ap kouri de aise yo, rale yo andekayen pou kapab amete yo deyo, yo sityasyon ki imilye, ebyen eh kompatri otin yo devan zyo le mod ansye, kompatri otin yo pa jem bien domi ane kli Dominiken, yo depote yo tou sal, yo aite yo nan la ri, prade ap so travay, oubyen andekayen yo, sa ki pa respekte, ebyen eh loa, oubyen trete, ebyen traite, qui est entre deux pays dans la question de migration. Pour dossier barrière sous frontière, on a fait qu'on a une situation de plus critique, puisque dans le mois de décembre 2023, on a rappelé de groupe qui, eux même ne veut pas faire trop au plaisir, et bonne frontière. Eh bien, je dis, c'est tout des barrières qui pas pas, pendant que la République dominicaine, même toujours des barrières, elle fermait chaque 5 heures d'après-midi. bien, Otorite yo anonsè apatite yon, yon kontkap fèt an jounen jeudi 10 oktober 2024 lan, yo pral pran desisyon pou kapab fixe responsabilite yo epi pran mezik yo kapab baremete barye si la kampe. Depi Departement Notre-Dame Saint-Pays d'Haïti, chenorosni, poutak 509. A la draka pou la veka ite baba? A hmm. la draka? Komon vle pou lot peya respekto? Sa mem nou mem nan, ouman kis ki pase krashe viezel barye an fouye lan ba? Jusqu'à présent, il n'y a personne qui ne peut pas faire ça. Il n'y a personne qui ne peut pas faire ça. Il n'y a pas de monde qui pas faire Il n'y a personne qui ne peut pas faire ça. Il y a des magistrats, des délégués, des départements. Il y a mm -hmm. gez gez délégué, tout le monde, il y a tout le chef qui est là, il y a tout le chef. Il y a tout le monde qui est là. L'homme est ça, l'homme est ça, ça fait ça, ça ne fait pas ça. Bon, ce n'est pas ça, c'est l'État central. L'homme est l'État central, l'État central, d'où l'instance concernée. Oui. Chaque monde retire le chat et la sourde. L'État central, pardon.

Yo tere len bou vin ba ou bou rad ou mi okipi ou jente boste dana. Reponspoun ba yon diyan la, soukou mwen foukou. Se jan sitwayan repon avek gay konina. Fon wè konstri peyi ya. Reponspoun ba yon la li men. Fon wè fè l'Etat. Reponspoun ba yon Repons la. Fon wè fè sistem politik la. Reponspoun ba yon la. Fon chanje klas politik la. Reponspoun ba yon la li men. Fon ba yisien goup yo viv nan peyi ya. E sak yeah. reponspoun? Reponspoun ba yon la. genyen apot pol ki di fon prop te lakayou oui fon prop te lakayou nou e sa repons lan ye repons pou n bay la se pa al jure fe gwo kol let din te dis nou te dat nou te nou toujwa pale dan le pase pale se toujwa pale dan le pase moun ki pa pre responsabilite l makis toujwa pale dan le pase nou te mte me sak fe prezen ou pa kakonsa nou te mte sa sa fe gado nou te mte Sa se a fek gado kemel pou kontou. Se le prezen d'abo, mte mte, oui. sa l ka yon. An pou ekzop ki si kle. Depi dat machè sa konstuit. Yo pa jom ga ouvri machè ya nou. Ayisyen toujou al pren emilyasyon nan da abon. Sed de machè, yon jou pou Ayisyen, yon jou pou Dominiken. Oui? Machè pa nou an pa ka jam fonksyonè nan normal nou. Koun ya la moun yo ap depote, espasyote prepare pou moun ap deporte, yo ap depote, yo kap ap mete. I pa jam fini depi plis pase 10 an, se pa sa kta pregle. Koun ya la se nan machè an pral mete. Eskwa panse ap jam goun prodüksyon nasyonal ki biye kampè pou machè, pase machè aret machè, l pa ka resevo an moun yo ap depote. Pase komble espase la pou fe ki sa. Eskwe nou pral konstuyon lot espase pou moun yo nan koumye tan? Pase ke machè a, sou mache ki la, pou Dominike vin achete nan maïs, se pou Aisyan l'achete nan men Dominike. Eske ap jam go bagay serye kap fet nan blok la, nan? Defo map mande moun yo, eske le yo finishef ma, ki sgon kote yo pase yo beye yo, gond le yo vide sou yo, epi e, yo retire sevel la, yo mette kaka kalbas la da. <laughs> Frèchman, fòm mande gasom. Fòm mande gasom.